Bonjou, bonswa, kouman nou ye? Chrisnel Jeanty à l'antenne. Mesdames et messieurs, yo toujou di gen biznis ki gen benefis pase benefis. Ebyen jodi a, m vin pote leson nimewo 2 pou nou. Pa bliye, m t ap pale nou kòman nou kapab fè antre 500 a 2000 dola ameriken pa mwa san nou pa envesti tan nou e san nou pa envesti gwo kòb. Ebyen jodi a, m vin montre w nimewo 2 nan leson sa, ki se kòman ou kapab envesti sèlman 1 dola ameriken sèlman ki pral fasilite w pou rive fè 500 dola a 2000 dola ameriken. Mezanmi, se yon biznis ki gen plis pase 100 pousan, ki gen plis pase 200 pousan, ki gen plis pase 300 pousan. Lese m di nou, premye leson an, leson nimewo 1 an, si w potko chache l al gade l, m ap nimewote yo e n ap rive sou 17 leson. Apre 17 leson sa, ou dwe tou milyonè, ou dwe tou ka fè lajan san pwoblèm. Kote ke nou t ap pale w de biznis virtual, nou t ap pale w de diferan tip de travayè, travayè endepandan, travayè endepandan, travayè otonòm e travayè virtual oubyen travayè dijital. Nou te fè diferans ki etabli antre yo a pou ou. Jodi a, nou vin pote yon kokennchenn videyo ba ou, kote nou pral montre w yon bagay ki te liks, yon bagay pakèt moun te gen dwa panse ki se yon big deal, ebyen jodi a ou pral wè l trè fasil. Lese m di w, anpil moun te konnen lontan lontan pou te fè yon sit, pou ta fè te kon gran enjenyè ki chita, k ap prepare yon sit pou ou, k ap fè yon travay pou ou. Men lese m di w jodi a, ou ka gon bak fritay ou chwazi met yon sit sou l. Ou ka vann bòlèt, ou chwazi fè l yon sit, plis moun vizite l, epi tan plis moun vizite l, se tan ou kapab pibliye anons, swa pou vann kay, pou vann machin, epi se menm jan tou Google AdSense ap ba w aksè pou monetize l, w ap kapab antre lajan paske w pral gen yon domini yo gratis. Ok? Medam e mesye, m pral montre nou an 3 minit, 3 minit sèlman, si m pran plis, voye m ale, kote ke ou pral kapab aprann kreye sit entènèt ou nan sèlman 3 minit. E kote l ap koute w sèlman 1 dola, e sit sa, nan pwochen 30 jou k ap vini yo, kote ke w pral kapab genyen ansanm avèk li antre 500 dola ameriken a 2000 dola. Medam e mesye, pa bliye, m p ap pran okenn poz, m ap antre dirèkteman nan sa m bezwen fè a. Men sèl sa m ap di w, si w potko abòne, abòne sou chanèl la. E si w te fè sa deja, pataje videyo a. Chanèl sa se chanèl pou kase bouton YouTube ou, se Chrisnel Jeanty, diksyonè teknoloji ayisyèn nan. M toujou di w, m p ap ba w zen pou m pran w, paske nou pa pwason. Nou se yon jenès ki an reta, nou menm n ap batay pou yon revolisyon dijital. Nou kwè sa, nou konnen sa, e pa bliye m toujou di w, batay sa, li ka kòmanse ant mwen avèk ou, men l pa ka fini antre nou de a, paske chanjman an nou bezwen, se yon chanjman total kapital pou ke jenerasyon k ap vini an pa pase jan anpil nan nou te pase a. Ann swiv ansanm nan 3 minit kòman w pral kapab envesti 1 dola nan mwens ke 30 jou ki pral ba w antre 500 dola a 2000 dola. Christian Jeanty à l'antenne, bonne audition. Zanmi m, lontan pou yon moun te kreye yon sit web www.chrisneljeanty.com, www.x.com, se te yon pakèt afè. Jodi a, gras ak chanèl sa, Chrisnel Jeanty TV, se sa fè si w poko abòne n ap di w fè sa. Men kòman w pral kreye yon sit web. Gade, antre sou entènèt, make Wix, W-I-X, l ap ba w kote w ap gade a la. Y ap mande w, èske w vle yon blòg pèsonèl, èske w vle yon sit pou negosye, oubyen èske w vle tou pou lòt aktivite. Men kòm se de biznis, paske sa se dezyèm leson sou kòman ou kapab ganye anviwon 500 a 2000 dola ameriken pa mwa, mete sou kòb w ap travay la, Ebyen nou di biznis. Lè yo mande w pou seleksyone koulè sit la, ki koulè w vle ba li, ou menm, koulè w ap deside l. Yo mande w pou seleksyone yon fon sou li, w ap deside l, aprè sa w ap fè swivan. Yo mande w tou pou seleksyone ki imaj w ap mete sou sit la, yo ba w plizyè imaj. Alò imaj yo kounye a ou pral chwazi se an fonksyon de sèvis w ap ofri a. E mwen menm mwen fè chwa yon imaj òdinatè, m mete sou li. Epi, yo mande w pou mete yon non pou sit la. Pa egzanp, m se Chrisnel Jeanty, m mete Chrisnel Jeanty. Epi, pandan se tan m ap mete Chrisnel Jeanty a, yo menm anba, yo gentan ap di mwen se Chrisnel Jeanty WW Sex Shop. Sof ke sa m ap mande w, mwen menm tou m komèt erè a, pa ekri yo detache, ekri yo kole. Tankou aprè la m te ekri Chrisnel Jeanty Sex Shop. Pandan m di Sex Shop la, se jis yon bagay mwen mete, men se yon bèl inisyativ tou. E si nou ta fè yon sit, Kote ke nou ap vann pwodwi pou moun fè sèks an liy, e pwodwi tou ki ka fè moun pa ansent. Depi m di w sex shop, tout bagay ki gen rapò avèk sèks. Ou konprann? Kapòt, tout bagay sa yo. Alò nou konnen jenès la kounye a fou. Timoun ki pa fè sa yo poko egziste. E ou konnen atansyon jèn nan se sou entènèt li ye. E kote atansyon li a, ou kreye paj entènèt la. epi ou monetize li, e Google AdSense ap peye w pou piblikasyon ou fè sou li, paske tant moun vizite sit la, e se tant e Google AdSense ap peye w, e pou fè piblikasyon, swa edifis k ap konstwi yo, moun ki gen machin pou vann, m pa konnen, jan w vle fè sit ou, m pa konnen. Ou konprann? Men sit la se yon lajan san pèdi tan li ye. Ou manje tou kwit li ye, ou konprann? Epi lè w fin fè sa, ou peze pou fè le suivant, epi l ap mache, ou konprann, y ap edite sit ou a, ou konprann? Epi sit mwen gentan parèt la, w ap wè www.chrisnelgentysexshop.com, ou konprann, yo gen plizyè plan, yo ban m yon plan apati de 1 dola ameriken, mezanmi. E moun ki pa an mezi pou envesti menm 1 dola ameriken pou fè biznis la, moun sa poko prè pou fè biznis. Se sèl biznis ou envesti 1 dola ameriken epi ou pral kapab rantre 500 dola a 2000 dola pa mwa, mezanmi. E epi la yo ba w òd de pago a pou mete non, pou mete prenon. Mwen kòm m pap peye, se yon bagay m ap montre nou paske m gen sit ki kreye deja. M mete non, m mete prenon kòm si se yon bagay mwen pral fè. Epi aprè sa, pi devan y ap ban m opòtinite pou m peye l a 4.